Oubyen ta pral fè misye kite baz lan, se te pou Maxony? M pa t di n sa deja? Maxony ap bay moun manti, bon sa e moun ki pa konnen podyab. Li t ap pale avèk nèg yo, bon, moun li pa konnen. Men, èske m pa t di n ke youn nan pwoblèm Zo te genyen nan baz la ta pral fè misye kite? Ke yon dominiken t rele Tchoupi, Alberto alyas Tchoupi, ta pral pran responsabilite Zo, ki pral koz yon ti ayisyen, ti jèn, ki se yon chofè trelè, ke nèg yo asasine misye, Deramond, m pa t di n, m pa t eksplike n sa, m ap retounen sou li, m ap tann Zenith vini, m ap tann Zenith vini. Paske kisa reyalite an ye? Reyalite an se ke Maxony se kouzen Yonyon, yo akize misye kòm nèg ki itilize ponp li a pou l fè antèn pou nèg yo. Sa se premye enfòmasyon l pataje. Dezyèm bagay, gen yon lòt nèg ki gen ponp lòt bò a k rele Nazaire. Nazaire Dejean. Eben, Nazaire, misye se yon nèg ki sanse vin anfas Maxony. Pa rapò ak Zo. Paske ta sanble Nazaire te plis konn jere Zo paske Zo te vin chèf. Alòske ekip Yonyon ke kòlèg ki te toujou pran lòd nan men Yonyon ap vle takse Nazaire, Zo pa vle. Nèg yo takse Nazaire alòske yo pa takse Maxony anyen paske l se kouzen Yonyon. Ou genlè pa konprann. Ou pa konprann. Nèg yo pa takse Maxony paske l se kouzen Yonyon alòske y ap takse lòt nèg ki gen ponp yo. Zo ki te yon chèf nan epòk la, misye fache, misye revòlte, misye di l pa nòmal pou m se chèf, pou m pa ka pwoteje yon bòs. Men kote zen an kòmanse wi. E TT k ap pale avè nou la wi. Nazè Bouka, e pa ou Nazè Dejan. Wè, wè, gon seri de non n genyen, bay Nazè, gon zanmi yè la wi, lè m t ap pale de Luckson, fò m sonje pa Luckson Deas. Tande peyi an! Sa vin fè ke Maxony, ki se kouzen Yonyon, ki efektivman misye aktyèlman Ozetazini, Kounye a misye ap pran pòz kòmsi l alèz, li pa gen anyen, li rantre. Mande misye kote l t achte tikè. Misye di yo pa t mennen w tel efektivman. Misye vini abò yon vòl, men sepandan, misye te gen 2 ajan FBI ki te eskòte misye. Kòmsi on nèg, bon, men nèg yo, nèg yo ranse ak figi moun tou. Lòske y ap pale a nèg ki petèt mal konprann reyalite sa. Kounye a misye, lè yo mande misye kiyès ki t avè l, misye di, mande Gary Pierre Paul Charles. Bon, genlè Gary. M pa konnen pou sa. Poukisa misye ensiste sou Gary a konsa? M pa konprann sa non. M pa konprann. Eben, si misye di l pa t gen moun avè l, e pou l t annik desann avyon epi l al kote l vle nan peyi moun yo. Nèg yo betize ak moun mesye oo. Nèg yo pa serye. Eric Jean. Tande wi. Sa vle di ke Maxony, kouzen Yonyon, misye te toujou yon pwoteje. Alòske misye ap di nèg yo atake l plizyè fwa etc. Eben, sa k pase? Kisa k fè nèg yo atake l? Paske, jisteman, m te di n ke baz la, nèg yo te prèske divize antre yo. Men Yonyon te toujou chèf. Kòman kòmsi nèg yo pral atake kouzen Yonyon? Negatif! Tout yè yon, tout lè Yonyon anndan prizon li ap kòmande baz la, kòman n imajine ke nèg yo ta pral oze atake kouzen Yonyon? Ou pa tande Zo di w, sa Yonyon di w fè se sa? Si l di w touye, touye. Si l di w touye w pa touye l menm li voye touye w. Ou genlè bliye sa. Ou genlè bliye sa. Sa vle di ke depi lè sa kòmsi gen pwoblèm nan baz la. Ok? Eben, gen yon lòt towo ki rele Peter One ke yo arete. A yo te arete misye Mirbalè. Peter One se yon depòte dèzetazini. Misye se yon sèvo pou baz 400 Mawozo. Se yon peyi difisil. Alòske lè enfòmasyon pataje dcpj ap mennen ankèt sou Maxony, premye moun Maxony akize se Nazaire. E kiyès Nazè pral rele pou l plenyen sò li? Se Peter One. TT k ap pale avè nou la. E TT genyen kòl konferans ke nèg yo fè, Jacky, etc, Nazaire, tout nèg yo ap pale, yo ap plenyen sitiyasyon an. M gen tout son yo la. Sanble fò m tann Zenith. Paske, ou konprann, gen yon pwoblèm entènèt Ayiti la seryezman. Fò m jere sa. Jabas. Yeah. Djebeni, yeah. Sosyete m fè m ap viv kòmsi m t anchennen. Egzije m posede sa m pa menm konnen. Yo fè m rayi tout sa ki bon. Fè m pouse dje tankou skòpyon. Pa ka viv ak frè m, m pa renmen sè m. Yo dejwe mwen. Lasosyete konplis nan chak grenn echèk mwen pran. Aprann mwen sa ki mal, fè m pa ka viv tankou moun. We, viv alèz sanble sa pa fèt pou mwen. Pa mache yo pa ta di mwen t ap trennen. Sosyete m dejwe m, sosyete m dejwe m, li dejwe mwen. M pa jwenn bon fòmasyon ak bon edikasyon, sa fè m pa ka beni. M chaje malediksyon, yo gate m ak lajan, yo pa moutre m travay. Pou m gen yon lòt vi, fòk mwen kite lakay. Gade kòman nou renmen zen la sosyete. Merci à Frero Lambert, merci à vous. Merci à Brown Cliff m nan mikwo papa. Donk merci à vous. A gad kòman nou renmen zen. N ap di m lagel, m di n ke Zenith pa la, donk gen de gen bagay m ap fè rezèv sou yo. Ok, gen bagay m ap fè rezèv sou yo ki fè ke m poko lage tout bagay. Ou konprann? TT pase voice lan pou l pa tounen. Non, l pap tounen, pa enkyete w. Yo nan achiv TT rèd! Yo nan achiv TT. Sa vle di ke se reyalite sa pou n konprann. Pran ti pasyans paske kite Zenith tounen. Ou konnen Zenith la rantre nan tout kote, tout geto. Pase nèg yo, gen k ap tande m la, men yo pa twòp anpil k ap tande mwen. Ou konprann? Paske sa a, m di w se yon seri de enfòmasyon ki pral souke Kwadèboukè, epi n ap montre nèg isi pa ka blofe nou, se nou t gen enfòmasyon isi. Se nou t gen enfòmasyon isi. Gen n pa pran blòf nan men moun. Ok? E pa gwos tèt n ap fè, se yon verite li ye. Se yon verite. Sa vle di ke reyalite an, nèg yo nan Kwadèboukè, Maksoni misye vle vann tèt li kòm yon nèg moun pwòp, moun serye, pa gen plent ki depoze kont li etsetera. Alòske gen, e sa k fè mwen m pa kwè nan jistis Kwadèboukè a. Se yon jistis vandu, pouri, deblozay nèt. Yon pakèt blofè ki lotbò a kòm nèg, kòm nan jistis la. Maksoni te ka libere. Dayè, se dilijans ki fèt la yo al pran misye la vin isi avè l Ozetazini. Misye t ap libere. Misye t ap bon libere wi. Paske kisa? Zo te site non misye kòrèkteman. E misye, gen nèg la ki pa dòmi non. O o! Lò yo fin pran misye la, gen nèg ki pa dòmi non. Paske kisa k rive? Zo! Misye se yon nèg kòmsi pa pral gen twòp gwo bagay, twòp pèn kenbe kont li non. Yo al chèche misye pou l kapab kolabore. Paske ann serye. Jan Kolosyen di ann serye. Èske si Zo pa t soti tèt li, FBI t ap konnen Zo te la? E di mwen. Sa vle di, Zo se yon nèg, si lapolis dominikèn oubyen otorite dominikèn yo, amerikèn yo serye vre, yo ta vle ede n fè yon bagay, se yon nèg ki merite pwoteksyon. Men Zo te swete vin isi wi. Zo kontan wi la. Zo te swete vin isi. Zo se yon nèg ki merite pwoteksyon. Paske se pa yon nèg yo al chèche, yo arete te nan gang, etsetera, epi yo operasyon pran. Non! Zo se yon nèg ki pote tèt li bay. Misye pote tèt li bay. Sa vle di se yon nèg ke yo ta sipoze itilize, chanje lavi misye ke l te deja sou wout pou fè l. Dayè ou wè misye te di l konvèti tout bagay sa yo. Kounye a e bagay levanjil misye t ap pale. Sa pa vle redwi nan anyen nan pèn misye bay si l komèt bagay krim pou l pa pije pèn li non. Sepandan, misye se yon nèg ke ki ta sipoze itil lajistis amerikèn e ayisyèn, paske l nan men ameriken. Li nan men yo. E menm misyonè yo, misye di ke si yo wè misye, y ap sonje, l ap sonje l, paske li t ap jere yo, li t ap jere yo. Enben, bon mwen. Bon, m pral fè n retande yon ti pati nan zo, lè yo pran Maksoni. Sa vle di, misye di ke Marc Michel, hein, wi, tande, misye di, si yo pran zo, yo pa ka pran zo, pou yo pa pran lòt nèg toujou. Gen nèg la, nan Kwadèboukè, nan Gantye, Fonparizyen t la, e bò twalèt yo chita sèlman depi avanyè, wi. Oh, oh! Ou genlè pa konprann. Depi w wè lè w wè, depi lè FBI al chèche zo a, gen nèg se bò twalèt sèlman yo chita wi. Sitou nèg Fonparizyen yo. Zo site 2 nèg Fonparizyen, 2 gran plantè nan Fonparizyen ke tout moun konnen. Misye di, nou pa ka pran Maksoni pou n pa pran nèg sa yo. E si w al gade entèvyou Maksoni bay avèk nèg yo, avèk nèg jounal maten Karayib yo, yè m kwè, gade sa, gade pozisyon misye. W ap wè misye konfime sa m te di avan yè, lè m t ap eksplike n reyalite dominiken sa, Tchoupi, avèk Zo epi Maksoni. Efektivman e sa misye di. W ap wè premye kote misye lonje dwèt li sou Nazaire Dejean, ki se mèt yon ponp gazolin nan Kota. Se yon peyi difisil, men m di w m pa ka rantre fon nan dosye sa. Bon m fè n tande yon ti ekstrè nan Zo. Men Zo, ke di n fè tiktok avè l, kote Zo? Kot Zo? Li tou yon founisè bal. Humm. Wè lapolis te touye Jules Zouli. Ansèkle sa mwen silvouplè. Lè w wè non pran, lè w wè m pral, lè w wè m ap pale avè nou, ti kal sa m pral di a fè tiktok avè l. Non gon founisè. On nèg. Eske m te konn misye? Misye gon machin ki gen plak dominiken. Misye son gwo patnè nwa. Misye son gwo patnè nwa. Gen yon lè, nèg, kòlèg yo te kidnape misye, yo te pote l ban mwen anndan. E yon yon rele dirèk mesye lage misye, misye se founisè bal li ye. Misye se nèg ki pa ka ret fon segond. Enben yo, enben mwen menm m te di misye, bòs la di lage w, m lage w. I di dam nan, depi dam nan pa, dam ki t avè l la, li di dam nan, depi dam nan pale, l ap tiye dam nan. Ti kal sa m pral di a, pran tout ti moso sa fè tiktok avè l. Misye se nèg Fonparizyen, l rele Senka. Senkap. Senka oswa Senkap? Misye se founisè. Nou pap nou pap pran Maksoni pou nou pa pran misye. Misye se nèg Fonparizyen. Misye gon machin ki gon plak dominiken. Machin nan kouri sou nwa. Kote m te sòti pou m te konnen w. Se la m pral di w la m gen prèv mwen menm. Misye se bon boul grenn Pouchon. Pouchon an nan baz la, Pouchon e chèf bakòp. Avèk Ricky, Pouchon se chèf bakòp. Si Pouch, si Pouchon te kwaze avèk li, li pa t ap antre nan baz. Men, fò Bondye fè m wè je l lè m ap ba, m ap mwen menm m ba yo. M pa nan bere pèsonn. Sa se klè. Misye rele. Gade mwen. 5 kap. E pou la polis kesyone misye mwen silvouplè. Se pou la polis misye se moun fonpayizen. Misye gon machin ki gen plak dominiken ladann. Machin nan pa yon nouvo machin. Si m pa twonpe m on fòrènè konsa. Li pa on machin ane nouvo. Se klè. Si pa gen sitirans pa gen vòlè. Mwen menm ti David m pa ka mouri kankou Jovenel. Teriel Telus, anndan vant foumi an pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Teriel. Ouvè kò w. Lè Teriel pale vagabon pè, kè vagabon fè bibi. Mwen di. Lè w ap pale avè m pa di m fè pridan. M gen anpil zanj k ap veye m. Pase vye ti mwen menm m pa ta ka veye tèt mwen pou nèg ki lage dèyè m pou yo tiye m. Sa se klè. Bondye nan syèl la ap veye m. Epi ankò, m gen founisè dlo, moun k ap bay dlo nan ba Joel la pou yo benyen. M gen pou m ba nou l. Pase mwen menm, m pa bezwen enfòmasyon nan men pèsòn, se sa m te konnen m ap bay. Enben, lè ke ou wè ou fin debranche branch anlè yo, ou koupe bounda bra, ou pral tonbe nan rasin bra. M deja di lapolis kiyès pou yo kesyone. E pa kesyone non, 5 ap son nèg ki pou pran prizon menm. Arete, arete l menm paske se nèg, se nèg, se founisè bal li ye. M t ap pale avèk nonm nan Azaèl, li pa t vle tande. Azaèl pa t vle tande jan de bagay sa yo paske li pa t ap ka bay repons. Yes. Sa se klè. Nou tande? 5 kap, nèg Fon Parizyen. Misye se founisè bal nan baz 400 Mawozo. Sa se klè m di nou. Mwen, se mwen k te chèf. E mwen k ap di nou bagay. Kote m te konn misye? Kote m te konn sòti? Pou m te konnen l? Ki kote m konn ale? Pou m te konnen w te gen machin? E ki ansyen? Ki sa? Mwen menm, m pran desizyon. Jou mwen menm m vin la se manti m ap bay, e pou se pou Bondye fè krache nan bouch mwen al avè m. Kote pou l al avè m? Nonm sa a, nonm sa a, se yon gwo founisè, yon gwo bra dwat. M tande l te yon ansyen leta. Sa m di a se klè. Gen mwen menm gen nèg lapolis ou wè map m wè wè map ba nou la. Si nou pa pran yo, 400 mawozo ap toujou, konprann? Pase ou pa wè lòt nonm ponp lan, map vin a nou pou nou. Lòt nonm ponp lan, annik tande m pran rezo, m nik bay Maxo nou wè l gentan lage pye l, m pa konn si l la non mwen menm. Non gen non gon lòt nonm ankò. Men ni. Nou gon lòt nonm ankò la ki se lòt nonm ponp lan. Non n kòmanse pa P. M ap vin avè w. N ap gade, n ap gade, n ap kòmanse, n ap fè yo respekte moun. Peyi sa a, se peyi, se Bondye nan Jenèz premye, vèsè 3. Li di se pou tè fèt. Tè fèt. Li di se pou syèl fèt, syèl fèt. Èske w konprann? E pa, li pa t di Adan, fè tè mwen silvouplè. Non, e pa lòm li te di fè tè a, se Bondye t mèt latè. Pa vin la pou vin kanpe sou tè a pou di non ou son pote, ou son poto mitan. M konnen nou menm lapolis ayisyen ti sousou nou ye. E mwen menm, gen anpil nèg m konnen m ta bay. Men fòk mwen gen prèv. Ay di 5 kap la menm nan, 5 kap yo te pran w. Yo te vin avè w nan tèren an, nan va a, nan tèren an yo te vin avè w. Poukisa y ap pran tout machin 5 kap yo pa pran machin ou? E ou alèz. E pa vre, ou pa ta ka alèz konsa. M pral di w, yo te vin avè w nan tèren Gi a. Nan va a yo te vin avè w. A Honda. E ou rive anndan menm nan menm ou te cho. Ay di, bòs la rele nonm sa se founi. Oh! Se bòs k ap ba nou bal la wi mezanmi. Sa nou fè l? Woy mesye, woy eskize m non pa t konnen m retire chapo m sale nonm nan jiskatè. Ale, ale, ale pa rete. Se mwen ki David k ap pale. Nan pa tap ka renmen m. Nan fè sa k pa bon. La mwen menm, nèg ki 5 ap sa, misye se youn nan moun k ap chache m tou wi. Se youn nan moun reyinyon fèt. Èske l ka jwenn mwen? Ebyen, vin jwenn mwen non. Vin jwenn mwen. M konnen, Senkap la se yon nèg ki gen non. Se yon nèg ki gen non. Ou mèt te gen non, ou mèt pa t gen non, ou mèt te gen kòb, ou mèt pa t gen kòb. W ap bay kòb la. Kòb la ap manje. E w al bay kòb la, ou ka menm moude kòb sa w al bay la. Ou konprann sa m di w la? Paske Bondye pa pran nan men w. Sispann nan sa w fè a. Ou se founisè bal k ap sot Sendomeng. Sa se klè. Alò, w ap pran pòz nèg serye ou pa serye. Mwen menm mwen m di nou sa deja. Se bagay, gen bagay nèf fò nou jwenn yo. Ou konprann? Kidnapin nan, li gen baz. M tande yo wi, e gen moun ki t ap di misye pa nan bagay moun. M pral di w, gen zak sal yon moun ap mennen. Moun pa ka konnen l. Gen de sitwayen k ap mennen yon zak sal. Li pa vle popilasyon an konnen non. Epi sa w ta pral konnen de li a? Hein? Sa nou ta pral, kisa nou ta pral konnen de li? Mwen menm se, mwen menm se nèg mwen avèk je m, tankou w ap gade. Gen gran toryan mwen a je m menm wi toujou. Èske w konprann? Men, m bezwen prèv, fòk mwen te gon prèv, men nèg wè m se de nèg mwen gen prèv, m ka kanpe devan nonm li men mwen wi. Epi yo, y ap bèbè. Kòman nou ye? Peyi sa, afè bay, mwen menm, m ap rive sou lòt baz yo anvan. Non, m ap rive 400 mawozo, fò m debranche l anvan pou m al debranche. Èske w konprann sa m di w la? Lòt yo nèt. Mwen menm, m ap debranche ti piti yo, nèg ki anba lavil ki pa pè pale yo, m konnen Bondye ap sèvi a yon nèg pou debranche gwo grenn yo. M pral di w. Lè yon nonm di, o wi, ann pran 11 fanmi k ap antre zam ann Ayiti yo. 11 fanmi k ap antre zam yo, e vann yo vann yo wi. E vann yo vann yo. E pa bay yo bay yo non, e vann yo vann yo. M ap di w sa. Tankou m ap gade Deleka de baz 400 Mawozo. Yon fè nèg yo gonfle ponyèt yo, yo vòlò machin, yo fè kidnapin, epi yo sanble kòb la, yo achte l nan men gran touryan. Men difè ke ti piti yo pa konn kote yo vle rive, ti piti yo mouri, on zanmi ap tou weta zam nan nan men l. Gade, pa gen moun, gade, mwen menm, m ka kwit diri, m kwit mayi moulen, m kwit pwa, epi m mete yo la m ap vann. M pa di moun vin achte nan men m. Gen bagay nou menm pèp ayisyen rete lasi nan je nou. Eske mwen menm, Chalè pèsonèl, eske mwen menm mwen pa retire kò m nan bagay sa? Enben yon moun ki bezwen gen lavi, li p ap achte zam nan men 11 fanmi an. Sa se klè. 11 fanmi an, leta gen pou fè devwa l pou chache konn 11 fanmi an pou yo arete l. E 11 fanmi an, si ke leta pa ka arete 11 fanmi an, Letènèl gen pou l fè m rive sou yo, Letènèl gen pou l mete m nan yon gwo plas nan peyi Dayiti kòm li resevwa m pou yon misyon trè espesyal, m pa konn ki misyon, san peche Letènèl ta mete m nan yon plas ke ki pa merite m e ki merite m, pou m wè mwen menm si m p ap rive sou yo. Pou wè mwen menm, pa gen nèg Ti David pa ka kanpe devan l pou l pale avè l. Afè bagay yo fè sa k pa bon nan peyi a, yo pè pou pale avè w, wi, woy, m ap mouri, m ap mouri. Sa k rele mouri an? Lamò se yon genn li ye. Sa k rele mouri an? Wi. Kisa, ok, bon mwen m ta renmen konnen kisa yo rele mouri. Yon, sa yo rele mouri, souf, souf ou koupe? Enben, yon jou ou te fèt, yon jou ou gen pou mouri. Enben kisa m, kite mele m. Gade. E, nou gen, nou gen, nou gon ans, bon, ok. Gen bagay, n ap, n ap bwè dlo pase m wè pèp ayisyen, m wè pèp ayisyen pran je yo, yo fèmen sou sa k ap pase nan peyi a la. Èske w konprann? Si Bondye pa t rete Ti David vin pale la, kòman nou t ap fè konnen sa k ap pase nan bò peyi, nan 400 mawozo la? Menm jamè. Ebyen, mwen menm k ap pale avè nou an la, mwen se nèg la, lamò gentan moute sou rezo sosyo la, l ap mande m padon, pa voice. Li te di m se yon ti pòv mwen ye otrefwa. Li te di m baz li a rele Lona. Li te di m baz yonyon an rele Lona. Li te di m se yon ti pòv mwen ye kounye a la, l ap chanje bagay yo. Gade, mesye depi n pa kite fè sa k pa bon, m ap pèsekite nou jiska lapòt di syèl. Nou pa gen dwa moute nan syèl la menm depi nou pa kite. Si nou kite, Ou konprann? N ap, n ap fè sa k bon. Epi tout moun ki ta pale l mal anba yon live mwen fè se vòlè l ye. Arete l, pran non l bay dcpj. Pase mwen menm, gade, ou wè moun Bondye ap voye sou vou la, li p ap voye w pou kwè nan li a 100 pousan. Non! Pase, Si Jezi te fèt nan yon otèl, kiyès, m pral di w lavi a pa t ap gen sans. Mwen menm, si ke mwen m pa t sot kote m te ye a la pou m te rive la, nou pa t ap tande m. Kisa m t ap konnen m ta pral di nou k t ap bon pou nou? Ho! Enben mwen menm, Bondye voye m al pou fòmasyon pandan dezan edmi. Pou m ba nou plan. Depi nou yon machin sispèk nan lari, yon moto sispèk nan lari a, telefòn, rele polis. Afè bay telefòn an Ayiti mwen, bon oke. Gouvènman an te pase lòd de detente vit vit machin yo, mwen m pase lòd de detente moun k ap pale nan telefòn nan lari, 4, 5. Bon chen mechan an non. Pa kite yo pran n non. Hum! Sonje m di nou, pa kite yo pran n. M pa di nou pa arete ni jen mechan, ni nèg 400 mawozo non. Arete tout se tout se gang. Pran tout. Men, lapolis, si w wè nèg nèg 400 mawozo pran kwa dè misyon, nou pa moun anba lavil yo pap gen pwoteksyon menm non. Han! Ok! M pap di nou anyen. Telus, anndan vant foumi an pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Teriel. Ouvè kò w. Lè Teriel pale vagabon pè, kè vagabon fè bip bip. E pa vre, e pa vre. Achiv yo la, e pa mwen t pale. Achiv yo la. Ban m di nou yon ti bagay. Zo son chèf gang. M pa ka pran tout sa misye di pou levanjil. Men nan ti pale ke Zo fè avè nou isi a la, misye bay anpil enfòmasyon t kòrèk. Paske kisa l ye la se Maxonit sou ekran la, se lè yo t arete misye sou fwontyè a la. M pral montre nou yon lòt nèg la ke m te montre n talè a sou ekran. Ayayay, a Zenith fè m la mesye. M pa ka pase, m pa ka, m pa ka fè emisyon m vle a. Wè, wè, m rilaks, m ap fini avan 9, m ap fini talè la. M ap fini talè paske fò m sere rès koze sa yo pou lè Zenith retounen. E gen bagay ou bezwen konnen pi klè. Aprè Maxoni n ap gade sou ekran la, towo sa se li rele Peter One nan. Peter One, se nèg sa lapolis te arete. Ban m gade m wè, kwè m pa ka wè kilè yo te arete misye a la. Ban m gade m wè kilè yo te arete misye a. Paske ou konnen bagay sa yo, fò nou, fò n, fò n konn, fò n gade bagay yo klè. Pou n ka wè, ban m wè si m pa, wi, yo te arete misye 26 me dènye a Mirbalè. Non misye se Pierre Dieumédor alyas Peter One. Sa se chofè misye ki t avè l. Yo t arete misye e sa yo akize misye, misye se yon manm enfliyan nan òganizasyon kriminèl ki rele 400 Mawozo a. Yo arete misye jedi 26 me 2022 a Mirbalè. Gwo towo sa misye rele Peter One. Efektivman, e sa t fè m di w m ap tann Zenith pou emisyon an pi bèl. Epi n ap mete respè devan Mesye TT. Mesye TT. Ou tande sa Sone? Mesye TT. Peter One, misye se yon depòte. Misye t ap viv Ozetazini. Yo depòte misye pou move zafè. E kounye a, kisa misye fè? Paske tout baz yo, kòman yo fonksyone? M pa di w ke gen kèk moun yo pran nan baz Ti Lapli. Nèg sa yo gen sekretè, yo gen, yo genyen kòman administratris, asistan. Yo gen tout moun nèt. Se tout yon package. Se yon bagay ki byen òganize. C'est une association, une organisation bien structurée. Ok? Sa vle di, gen sekretè ki la pou konte lajan ameriken, gen ki la pou konte lajan ayisyen. Epi chak lo yo, 10 dola, 20 dola, 50, 100 dola, pou mete yo, pou klase yo, mete yon kote apa. E pa ti bagay blag non. Ou wè gang nan an Ayiti, se yon bagay jodi a ki prèske vin enstitisyonèl. Se pa blag k ap pase nan peyi a non. Eben, nan gang yo, en, eben, nèg yo gen tout kalite moun ladan l. E sa t fè lè yo t arete misye, nan aprèmidi a gen anpil kout bal ki pete nan Kwadèboukè. Menm jan lè yo te arete Marc Sony. Si misye di oh l pa nan anyen, l pa nan sesi, poukisa yo fin arete misye, te gen tout kout bal sa yo ki tire sou Kwadèboukè jou yo arestasyon Maksoni an? Yo arete misye a Mirbalè avèk lòt patnè k avè l la t se chofè li. Tande wi, kiyès misye ye? Misye se yon depòte dèzetazini. Misye vin fè pati de baz la. Se pa nèg ki pral nan lari pou brake non. Menm jan ak Gwo Nason. Lè m vin nan dosye Gwo Nason, la repiblik tèt anba wi. E TT k ap pale. Ou wè, m di w, menm nèg avè m la y ap di m TT, non, TT. A, ou resi fè flay TT, m di flay. TT ap pale yon pawòl ou di m fè flay. Wi. M di nèg yo, Gwo Nason la, misye vivan. O! Bon, konn sa k bèl la? Menm moun Kòmsi ki pwòch, ki fanmi Gwo Nason wi. Yo di m Gwo Nason mouri wi. Lè m rale Gwo Nason tout moun met de men nan tèt. Menm jan ak Gwo Nason. Gwo Nason pa nèg ki pral kenbe zam, ki pral friz moun nan lari. Men misye se youn nan konseye espesyal poul boukannen. Tout chèk poul boukannen pral pran nan CAS, se Gwo Nason k al pran l pou li. Tout kontak poul boukannen, tout transfè ki pral sòti dèzetazini pou al jwenn G9, yo fèt sou non Gwo Nason. Se yon peyi difisil. Se yon peyi, lè m di peyi a difisil, mwen se blag. Se yon peyi difisil. Trè difisil, wi. Eben se menm jan misye. Misye se yon eleman enpòtan pou baz 400 Mawozo. Nèg n ap gad sou ekran la. Misye t ap viv Ozetazini, yo depòte misye. Misye se yon, misye trè bon an teknik mekanik. Kèlkeswa machin nèg yo pran, se misye ki rapidman chanje, modifye seri machin nan, seri motè a, tout bagay. M kwè menm misye gen yon bagay, swa garaj lotbò bagay sa yo, kote misye fè, kòmsi si machin nan bezwen klimatize rapid, misye jere sa. Ebyen, ou konn, ou konn youn nan misyon misye jwe nan baz lan? Misye la pou l entèprete pou dè zetranje, sitou t pale anglè ke yo kidnape nan baz la. Peter One? Sa a di, tout lè yo kidnape blan yo, misye la. Ou te ka reflechi. Nèg sa yo t pa pale menm kreyòl alòske yo kidnape dè zetranje, swa dè fransè oubyen dè ameriken oubyen espanyòl. Kòman yo fè kominike? Eben yo gen moun avè yo, yo gen entèprèt. Ou pat konn pati sa. Eben, e youn nan entèprèt nèg yo, se misye. Peter One. Misye se sèvo baz 400 mawozo. Misye anba kòd. Wè TT sa, yo di TT bay pwoblèm. E pa mwen, e yon kout men nap bay. E pa kont nou granmoun, se yon kout men nap bay peyi a.